Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se Sherlou. M vini la jodi a pou m pran manmi sou yon ti tèt prank. Li poko sot travay, men m ap prepare pou li. Depi maten m kouche, li kite m kouche la. Alò, m di poukisa m pa prepare yon ti prank kite pou li? Sa k pase? M pral pran yon kotèks, m ap sal li avèk kitèks, m ap lage l atè sou kapèt lan, epi lè l ap vini, l ap ouvri limyè a, li gen yon abitid depi l sot travay, li p ap pa antre pou l wè kòman m ye, l konnen depi maten m kouche m pa twò byen. Epi l ap wè bagay la atè a, ann gad reyaksyon l. Rete poze la, m ap vini. Poze, poze. Yeah guys, m gentan prepare bagay lan pou nou. Papi deja nan wout, l al chèche manmi. Sa w tande a la prank lan pral kòmanse talè konsa. M pa ka tann pou manmi vini. Men bagay lan. Nou wè byen. Se sa, se yon kotèks tou nèf li ye. But m oblije chifonnen l jis pou l ka kwè ladan l. Si w santi tèt prank sa, si w santi ti tèt prank sa pral byen pase, pa bliye kòmanse ban m yon like depi kounya. Ban m yon like, ban m yon like. M malad m ap fè prank pou nou. Sa k pral gen la? Sa k pral gen la? Ya, jan m di nou an, guys, manmi pral vini talè konsa. M konnen menm parèt li parèt, men ni, l ap vin la. L ap ouvri pòt la la. Epi, ouvri l ouvri l, bagay la ap atè a, m ap etenn limyè. Epi sa w tande a la, prank pral kòmanse, tonton! Prank pral kòmanse! Love, Love and Sia chérie, ou menm ki t ap mande m pou m prank manmi, pou m prank frè m nan, m gentan prank manmi anvan paske se li k ap premye ouvri pòt la. Pou moun ki premye ouvri pòt la, se pou li prank la ap tou pase, but m plis kwè ke manmi ka antre avan. Paske papi te gentan antre pou l mande m kòman m ye. So, ann ret swiv sa k pral gen la. Ok, guys? Ok, guys? Ok. Ok, timoun, manmi la. Manmi la, manmi vini. Jan n wè a, m ban manje sa yo la pou pa wè. Oh my God, m pa vle manmi kenbe m, guys. E m wè l poko vle antre anndan, m pa konn sa k ap pase. M bezwen l antre, guys. Guys, m wè l pa vle antre, m ap oblije al rele l. Nou mèt tann. Mèt tann mwen la. M ap pase prank lan sou ti sè m nan. Ret tann mwen la. Non, mwen fin pale, vin mwen pran bagay. Moun pran isi sa. M pa ka pran sezisman, anyen. Men. Kon sa ye? Bò tèt kabrit Dachna. Men Dachna, ou konnen Dachna. Sa sa ye, Dachna? Pa sezi. Sa bon bon kotèks, non? E bon bon kotèks. Bon, mwen menm, bò tèt mwen bon kotèks ye. Mwen menm. La m jwenn mwen menm. Èske w poko fini, Dachna? Wi. Sa pa pou mwen. Non, men pa pou nou, fò Dachna di, m pa ka. Non, sa pa pou mwen. Li pa t la maten an. Anben, pou Shalanta, li Shalanta rele montre. Mwen, mwen menm, mwen menm, mwen ap voye lakli. Anben, Shalanta, kot sa soti? Anben, genlè se yon bagay yo pase makè wouj ladan. Li ka pase. Makè wouj. Bon, m pran sant li deja. Bon, nan, m ap fwote l nan bouch ou. Mwen menm, sa pa pou mwen. Dachna, ou fè l pou mwen. Mwen pa pri vrèman, men sa, li pa pou mwen. Men ni wi. Sa e pa san, genlè se kèk makè yo pase. Genlè yon makè yo pase ladan, Shalanta. Makè? Li ka pa san. Avan yè m klin la wi. Ni moun gen san, wi, Shalanta. E pa pou mwen gen tan. Wi, ladan menm pran wi. Genlè se yon makè, genlè se yon bagay la li ye. O, sa se yon bagay la li ye. O, prank li ye. O, prank. O, prank li ye. O, prank. Sa se yon prank. Dachna. Dachna. Men li, guys. Dachna pran la. Men li. Manmi pa pran. M pa pran. M pa pran. Nou la, m pa janm antre. Men pa fè ide a, non? Mete l la konsa m di l Men m pa vle santi l. Guys, manmi pa pran non. Dachna k pran. Dachna pran la. Konsa m panse Cheche pa ta pral pran moun pou ta kite pran. M gate, m ka gate prank lan menm avèk sa, guys. E pa pou dat sot vin la, m bezwen soti pou m antre la, ou pa janm antre. Oh! E mwen di sa. Di Team Chelou. Di Team Chelou, wi. Team Chelou, men prank lan, men prank lan. Dachna k pran nan prank. Mwen m pap pran nan prank, mwen se granmoun mwen ye. M pap pran, e Cheche pa ka pran m nan prank, ni m pap janm pran nan prank. Ok. Bye. Bye, guys. Guys, jan nou tande a la, m sot pran manmi, men manmi pa pran non, Dachna k pran. M te pran, wi. Jan m te prepare, manmi te kòmanse pran apre sa. Si pou m te kouri demanti yo, men sa k gate, men sa k gate prank lan. Mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa, m ap mande w pou nou ban m yon like, pataje l, kite yon kòmantè, paske m ap travay pou nou malgre m malad, m ap travay. Pa bliye voye fanmi w, zanmi w al abòne avèk chanèl mwen an, paske m apèn ap kòmanse. M renmen nou anpil. Bye!